manti vre non cheri m, e pa manti vre non. Depi w wè ti mesye yo fin jwenn ou sa yo te bezwen, depi yo fin jwenn yo lage yon gwòs ankò pitit, epi yo vire do yo y ale. Ah ok cheri, ou konnen e sòti m ap sòti pandan m nan machin nan konsa epi m. Ou konnen m ap sòti konnya e pandan m nan machin nan epi pandan m moute sou Facebook la epi m wè w m tou di ban m ba w yon apèl. Enben ok dakò cheri, pa gen pwoblèm cheri, n ap pale. Tou anrejistre nimewo m nan. Dakò cheri, m ap fè sa, dakò? Enben ok. Ciao. Dakò. Ciao. Èske fanm lan pa ba w bil? Monchè, jan m di w la, fanm nou anlè l. Anba. Pale m de bil, li bon. Pale m de bil. A wè, fanm nan rele mwen, m kontan. Li di, bon, cheri, ou konnen, m bezwen penyen. M di, wi cheri, fò w penyen, paske depi w gen tèt, ou gen chive, fò w penyen. E m bezwen kòb pou m penyen alonj. Men fout sa m t ap di w. Men fout sa m t ap di w la. Fè kòb la pale. M oblije ba l kòb la. Fè kòb la pale. M oblije ba l. Nan ki tan pale. Wa, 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 w al pale kozan, wi. Bon, w konnen nouvèl m ap mache gaye anba bouch. M ap fout djòl. Oh, oh, ti mizik m ap tande la wi. Ou konnen mwen menm ti rap distrè, distrè wi. Sa k ap fèt menm? Sa va non. Sa k ap Anfòm? Ah, menm ou an wi. Pase la, sa w gen ap kriye konsa? E kon w t ap al nan gym, ou pa ale ankò? M ale wi, men m pa ale souvan non. W ap fin janm sa ane la avè w la. Non, lòt semèn, lòt semèn m ap kontinye jis. Gen bro sa ki bagay ki tonbe. Gen bagay ki tonbe, m pa di w konsa granmoun nan ban m kò pitit li fè cheve m bagay sa yo. Kounya la w ap fè m sekrè. M ba w sekrè. Oh. Non monchè, pa di sa. Kò m tonbe, w ap fè m sekrè di a monchè. M konnen w t ap di sa wi. M te gentan konnen w t ap di sa. Alon mizè mwen papa nan peyi sa. Se pa degaje m fè ti flako. M fè ti flako pati. Ou pou wè, m pou mouri e chèk. E chèk pou manje. Si m pa fè ti flako, e bon e sèl ti flako m genyen. Bon si m pa fè ti flako pati. Tan wè pè gran blak kounya e mennen l ap mennen. Pè gran blak ap mennen kounya. Ti flako, degaje w. Ou de je pa bon. Pa bon ki de je w. Peyi a vin alanvè kounya. Oh Bondye. Bon, kot ou la, ou pa vin la lakay menm? Ah! Ti Flako! Sa k pase? Ti Flako! Bon, avan yè, ou kite bèf, ou kite vye, vye, vye ti cheval la tou chèch nan pikèt la lòt bò a. Ale di, ti, cheval, ale di, chache bwa. Èske ou renmen manje chak jou? Non, e pa anpil kòb non. Se ti monnen pou m penyen cheve m. Ou konnen, ou konnen moun isit penyen chè. Pou penyen, pou achte alonj, bagay sa yo. Ou konnen baz. Jan m wè tèt ou ap klere la. Ah, ti bagay monchè. Kòb tonbe. Gen bagay ki tonbe non. Oh. Pa fè sa monchè. Pa te plenn, sa pa te plenn. M ap swiv mond lan, jan m wè bagay ap dewoule la. Sa ki bèl. M pa anfòm. Ok, ok. E kòman ou fè bagay? Kòm tonbe. Ou toujou bezwen konnen. Oh, ah, cheri, ou konnen pa se bagay. M te wè a ti granmoun nan, m di, otrefwa m te renmen, lè m te dèfwa m chanje. Kounye a, m te renmen, m di konsa, m bezwen lajan. Li al ban m kòb. Li te voye m nan sou kont la. Kounye a apre sa, lè l fin ban m kòb la, m penyen, m rele l. M rele l, m di l nou ansanm. Ou di l nou ansanm? Ou fè granmoun sa touye tèt li. Non, ansanm, ansanm. M poko al nan a granmoun nan, non. M pa fasil konsa. Se vre? Non. Sa vle di l pa bezwen anyen? Non, li fin klè, n ap wè. M di l konsa, ja, nou renmen. Men mwen, nou renmen an. M poko ka al nan ansanm avè l. Men m jis sa chwazi renmen ansanm avè l. Ti lirik k ap tonbe. Ou konnen fò m fè granmoun nan kontan, se sa l anvi tande. Di l li. Mezanmi, kòb tonbe. L ap vin tou cho tou vit tou la. Non, granmoun nan p ap fè sa. Li pa moun pou sa. Pitit granmoun sa mete yon kokennchenn pantalon. Dife prèske leve sou li. Kòman? Tèlman l gwo? Non. Bon, ou gentan konnen, san manje nou pa ka viv. Èske ti cheval la ka, san manje, ti cheval la ka viv, Ti Flaco? Ah, cheval la tou, e ba, yo gentan konnen bagay granmoun. Kòman Ti Flaco, se menm san cheval, ti cheval la se menm san gabo. Si w pase yon jou ou pa manje, èske ou menm w ap ka kanpe? Èske ou menm w ap ka kanpe? Ou pa ba ti cheval la manje, ou pa chanje l, ou kite l nan vye tè, nan vye tè chèch pè Gran Blòk la anba. Kounye a pè Gran Blòk menm kontre avè m anba. Epi tou Ti Flaco, m gen zen pou ou, se pa zen. M sot manke touye pè Gran Blòk anba wi. Bon, m konnen konpè yo. Ha? M pa nan konpè. M pa nan konpè. M pa nan konpè. Ou pa konnen pè Gran Blòk kontre ansanm avè mwen nan ravin nan. Pè Gran Blòk pran baton pou l bat mwen. Li pran baton pou l bat mwen. Avè pè Gran Blòk, wi, pou l bat ou an. Non! Malere, malere se chen. Malere se chen. Gran nèg se boujwa, gran nèg se, sa vle di, pou byen di w, Ti Flaco, li pran baton pou l bat. Li bat mwen, sa vle di li pran baton, mwen m bezwen konnen, èske se pa, kòm se pa mwen ki koz m fò. Si pè Gran Blòk jounen jodi an, ke li chwazi pou l pran baton pou l bat mwen, pou l bat, pou l voye sou mwen, wi, kounye a, m pa gen pwoblèm avèk li menm. Ah, la jwenn ajout jwenn. Ha! Epi Ti Flaco, pou mwen di. Pa gen respè pou moun kounye a. Oh, li gen lajan. Epi Ti Flaco, sa w met nan vi w la? Ah, bon, papa, ou konnen jenn ti gason yo, ou pa Non! Men pa ka mache de Non! Si yon pikèt bwa, bon, e pa si yon pakèt de pa mwen met nan vi w la, Ti Flaco. Estil la konsa, e pa. Non, m pa nan estil la. Mwen, m deside pou m fè w pati. Epi tou, Ti Flaco, m deside pou m fè w pati, m pral fè w pati, m pral degaje m. San benyen pè Gran Blòk la, kòm se li ki gen kòb, m pral degaje m, m ofri l ti cheval la. Epi tou, genlè m pral oblije ofri l vye kay la tou. Li mèt dòmi nan lari pou tèt ou. Apre w a voye achte yon kay pou mwen apre. Sa w panse de menm? Di m non. Papa pou byen di w. Sa w di a se bon. Men nou pa konn si l ap achte paske nou gentan konnen li deja pran pòz deja. Bon! Ti Flako, m deside vann tout sa m gen. M deside vann vye joupa a, m deside vann ti cheval la. Ti cheval ou pa vle bay manje a, m deside vann. Epi tou pou m byen di w, Ti Flako, m gen yon lòt bagay ankò pou m esplike w. Ou pa konnen Lemèsi, avan yè m ap fè ti bezwen anba nan rigòl, nan rigòl anba nan ti mòn nan. Ti Flako, pou m byen di w, Lemèsi, Lemèsi fè m kouri wi. Kòman sa? Oh! Tonton gen lajan. M te gen randevou avèk yon moun jodi a. Ti zanmi m nan m te kwaze sou Facebook la, m te di m ap rele l lè m rive lakay mwen. M te rive m tèlman fatige m pa t sonje rele l. Ban m al rele l kounya la. Alo? Bonswa, kòman ou ye madanm? Tout bagay fonksyone nòmal, Rosa? Mwen anfòm wi. Mwen m pa janm tande w. Dat ou te di w ta pou rele m, ou pa janm rele m. E pa fòt mwen non cheri, m rive lakay la m tèlman fatige, epi tou m vin bliye. Sonje m t ap rele w, m pa t fè sa epi m tou di ban m rele w kounya la. Madanm, mwen t ap tann ou, m ap tann apèl ou, m pa ka jwenn ou. Aprè sa ou konnen mwen la, m ap swiv. Sa l fè w? Li fè m kouri avèk poupou a nan bouda mwen. Li fè m kouri avèk poupou a. Ti tonton gen kòb, li gen kòb, li ka deside fè sa. Lemèsi, papa, m di w sa. Ni Lemèsi, ni fè gran blag, m pa nan tan fè gran blag ankò. Depi w wè e konsa w pèsiste, mwen menm m ap fè w jan avè l. Jounen jodi a, jodi a m kwè, lè l te voye w anlè, li pa t ap pran pou w, alò w te di m ou te mande pou jounal la. Se kounye a m ap aprann sa ke l te fè a, se yon bagay ki lesansyèl, se pa manti w ta fè sou pè gran blag, pè gran blag tèlman pè gran blag vin sou moun, lajan vin fè pè gran blag kounye a sou moun, kounye a pè gran blag pa wè moun pou l kale kounye a la, se mwen menm kounye a pou l maltrete kounye a la, m bezwen konnen èske fò m rive lòt ak pè gran blag. Si m pa ka jwenn jistis mwen ak pè gran blag, m konnen se pitit granmoun lontan mwen ye. Jounen jodi a la, m gen tout laj la, m gen 99,8 laj sou tèt mwen. M pa wè pè gran blag te ka konprann pi vin moute sou mwen, pi vin bat mwen, ti flakon degaje w, met bwen nan mouda w pou w ka ede m konbat avèk pè gran blag, avèk Lemèsi, Lemèsi, Lemèsi sa, Lemèsi fè m kou avèk ou pou nan mouda w. Pa, ou mèt poze. Kòman granmoun nan ye ansanm avè w? Kounye la wi pitit, gad se pwoblèm sèlman y ap bay pitit. A pitit ou te chaje. Epi mwen menm la pitit m bezwen yon ti mennaj wi m poko ka jwenn. Tèt chaje. M kwè w te di m te gen youn deja, nou bay vag. A nou te bay vag epi tou m vin kalkile m wè e pa moun pa m nan sa. Tèt chaje wi madanm. M wè e pa moun pa m nan m oblije bay vag. M bezwen yon moun ki ka konprann mwen. Men priye Bondye pou wè si Bondye te kapab ba w yon moun. Yon moun ki ka konprann ou e ou menm tou ou konprann li tou. Egzakteman. Ann ale. M ap, ou pa bezwen fin pale, n ap vin fin pale. Tansyon m moute wi. Pa, n ap tou pase anlè nan mòn nan pou n ka tcheke. On ti flakon m p ap ka moute la non. E pa, n ap fè on ti efò, ann ale. Ah! Mwen kwè, èske w sonje ti cheval la? Non, kabrit la m te pase wè. Ti flakon, ou sonje m pale w? Non, m ap vin di w, ti cheval la, se li menm, pè gran blag p ap ka ban m anpil goud pou li. Ale, ti cheval la, kon ap tota, e ameriken, ameriken pou voye. Kòm jwenn ameriken, bon, jan ameriken sa desann, moute la. Ameriken an moute se tankou se yon rivyè. Se rivyè, se rivyè ki gen pil galèt wi. Chak desann rivyè a desann, li oblije desann a yon bann gravye. Oh! Alo madanm. Pitit m konnen jan bagay la ye Ayiti pitit. Malgre bagay yo pa twò gwo, men m te vle fè w yon kado wi, pa fè m wont non. Ah mezanmi madanm, poukisa tout bagay sa yo la menm? Bon w konnen jèn ti demwazèl ou ye pitit, m konnen Ayiti gen pwoblèm, jèn yo pa ka travay, m konnen kanmenm li t ap itil ou men m pa vle w fè m wont. M di w sa kanmenm. Tèt chaje madanm, tèt chaje. Non, m panse ke ou mèt kite l pou lòt mwa, voye l pou mwen lòt mwa pito madanm. Wi ok, wi pa gen pwoblèm non. Ok, dakò, paske mwen apèn ap rive travay, ok, mwen apèn ap rive travay, kounyè la pou m ka. Bon, e pa ou menm ki mande menm. Ah m konn sa madanm, m konn sa. Degaje w pou wè toujou madanm. M te vrèman alèz Ayiti la. Men m pa t ap chwazi mande w nan moman paske w apèn antre nan travay. Dakò, sèlman w ap voye non an konplè ban mwen epi adrès ou nòmal epi m ap fè sa pou ou. Salye fanmi yo pou mwen, dakò? Dakò, m ap fè sa. Ou menm tou. Ciao. Travay sa, Dieu merci. pike wòch yo. Li pa vle, m pa konn si e twòp pikan tè a genyen. Bon, pwa fò pwa plante. Bon, men, ou di salopri a pou m retire wòch yo pou ou, chak jou l soti, ou pa konn sa l al fè. Monchè, e m malonmen menm non, lè. E lè l gen pikan, wè. Bon, malonmen yo rele. Hey! Tè malfini! Peyi sa, tè an m pa konn si yo lit non bon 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 nan tè. Son bagay la, son bagay serye kounye a sou pa dosye Ti Flako a. Fò bat pou m kontre avèk Pè Gran Blak. Pou pa, oh! Ah, ou wè, vin kontre avè m ankò, frè. Pè Gran Blak! Ou wè, vin kontre avè m ankò. Sèlman Pè Gran Blak. La 7 an mwen demare. Kote w ap chak jou lè avè m. Ah, Pè Gran Blak! Gen de bagay ou pa oblije pou fè. A pa m ede m. Se la e sèl tè m ki gen pou make. Enben Pè Gran Blak se ou ki gen bon. E ou grandon nan bouk la. E ou grandon nan bouk la. Madan Siyame, ti gason, oh! Madan Siyame, depi lè. Se pa ou ki mete yo. Ah, Pè Gran Blak. Kòman w ye menm, Pè Gran Blak? Monchè, m la frè mwen. Kòman w reponn? Mwen de konpè nou ye. De konpè nou ye. Monchè, pou sa m wè w ap fè ba mwen, m chita nan jaden an. M fatige, m te gen yon ti mo pen m ap manje li. Epi lè m gade, m tande w ap pale m mal. Non! Si m pale sa, ou di non, e pa mal ou t ap pale. Pè Gran Blak, si m pale w mal, se tèt an mwen m pale mal. Ay, frè, m la lontan, m fon ti chita. Epi tou, Pè Gran Blak, nou gen gran dosye pou nou diskite. Ak pase. Oh! E Pè Gran Blak, ou fatige, ou pa gen dwa nan travay, nan afè travay tèt ou. Konsa w fè la menm? On vye zèb anlè, on vye zèb anlè sa. Prèske pa. Bon, sa w fè menm, Pè Gran Blak? Ou tande Donald? M tande l, frè mwen. Sa Donald yo menm? Kòman Donald ap viv, kòman l ap vire, kòman Donald ap viv lòt bò sa? Gras Bondye, frè m, li pa malad. La. Donald ap fè kòb. Bondye konnen. Donald ap fè kòb. Gran Blak ap fè, ap gen kochon. Bondye konnen, frè mwen. Pè Gran Blak, se pou sa m bezwen degaje m fè Ti Flako pati. Pou ki, frè mwen? Pa gate san w. Pa gate san w. Non, pou sa fè m wè, mwen pa fè konfyans. Kòman w pa fè konfyans? Sa k pral achte ti cheval mwen an? Ki ti cheval, frè m? M pral vann ti cheval la. M voye Ti Flako pati, m pral vann li kay. M pral vann timoun kay la. Si kòb la pa ase, ou menm pou w rete m. E konpè mwen. E pa sa m di w ap chanje nan fon an, ti bay chèk la. Wi, nan tè, nan tè, nan tè, nan ti, nan ti, e, nan pistach la. Ak menm a Ti Flako a. Ah, ah, Pè Gran Blak. M vle vann ou. M pa bezwen nan palan. Monchè. Nè kraze m, mesye. Jodi a wè la, se swa m touye Pè Gran Blak, ou di mwens, wè le mèsi a, sa m kwaze avè yo a, bon, jodi a la, nèg sa yo konprann pou y ap betize a papa moun konsa. M touye kraze m ap fin a youn mwen. M ap fin a youn fini, baz. E boujwa, e pa monchè. E pa monchè. W ap achte li, achte yo. M pa kite pèsonn mwen. Ki moun ki boujwa nan zòn nan se ou, Pè Gran Blak. A di frè. Ki moun ki gen kochon se Pè Gran Blak. Ki moun ki mo pou yo? Pè Gran Blak. W ap kontinye gen byen. Men pou di Bondye mèsi, Pè Gran Blak. Bon, jan w ret ak moun, patat. Ou sonje, madan kolon anba, ou te fè 3 zan avè l la. Ou fè 3 zan avèk madan kolon. Madan kolon, ou pa kite patat madan kolon. Jodi a se Pè Gran Blak, Pè Gran Blak nan tout kwen. W ap fè m repo pou pitan m sove, wi. Mwen fè m repo. M pa fè w repo. M te ret a madan kolon vrèman. Men frè mwen, m pa t konn manyen afè li. Bondye fè m travay. Ou sonje nan tè pistach dèyè a, lè madan Jak patat yo potko bon, tout kolorin wi. Ou fouye w ap rache mouda patat yo tankou se ti ògàn wi. Chak jou m dèyè bra. Tout jounen l ap fè m al chache bra. M pa konn poukisa. Chak jou m dèyè bra. On mizè m ap pase mwen menm. M pa konnen, tout jounen m ap chache bwa. Mwen Ti Flako, bon m gen moun nan bandi nan fanmi m ki bandi. Oh, e la Lemèsi? Lemèsi! Lemèsi! M malo nan frè, sa k ye la? Se kiyès? Ti Flako monchè. Sa k ye la menm? Bon, sa gad machin misye. Pa kiyès Flako a non. Pitit la e malfini, monchè, m di w pa kiyès ou a. Ti nèg de malfini an? Kòman w ye? Anfòm wi. Poze men. Poze. Monchè, m te gen bezwen w men. Wi. Paske m ap swiv yon bagay k ap pase la frè. E m wè tonton w li pa fin tèlman gen respè pou papa m nan moman an, etandike tonton w se konpè papa m li ye. Sa pa yon pwoblèm, etan ke li granmoun li ka defann kòz a yo. Men lè mèsi, m panse ke si papa m ap twalèt yon kote, m ba l rezon pou al tire yon bagay pou fè l sote pou l fè l leve sou twalèt la. Non, e pa fòt mwen, m pa t wè si e te li. E pa fòt mwen non, m pa t wè si e te li. M pa t ap fè sa non. Ou pa t ap fè sa? Non. E mèsi. Ebyen, monchè pou byen di w, wè jan n ap gade la, mòn sa yo w ap swiv la. Ebyen, wè gen sa gen tout kote sa yo, yo tout gen bwa. Sa vle di, mwen menm tou m te ka fè w sote. Men, fò w rezone yon lòt jan, oke menn? Epi, yon sèl bagay m ap di w, wè depi yon lòt moun di m, e pa menm papa m non, ki di m li pap soti dousman avè w. Ou tande sa m di w la menn? Dakò. Epi menn, m kontan wi frè, ou sot dè bwa. Ou pa pran bwa m yo? Non monchè, m pa Ou pa pran bwa m yo? M pa pran bwa monchè. Ou pa pran bwa m yo? Non menn, m pa pran bwa. Epi m ap fè w respekte mwen.